Di m kisa w bezwen ankò. Jis m parèt cheri m wè yon moun met ajenou nan pye w, m ta renmen konnen poukisa ke l met ajenou nan pye w la. Men baby, ban m di w yon ti bagay, bon. M kwè m te pale ansanm avè w deja. M di cheri, se yon moun kòmsi ki renmen m. Moun nan renmen m, si ke se vre kòmsi m ta konprann moun nan renmen m. Men imajine w baby, si ke m te renmen moun nan, m te ansanm avè l, ou kwè m t ap janm kite l met ajenou nan pye m? Ou pa Bondye pou moun ap met ajenou nan pye w konsa. Li pa ka fèt. Epi. Finalman cheri, sa m regle a li pa lòt ke lanmou konstan ansanm avèk ou. Ok? Bon, se yon fòk, se obligasyon, ok cheri? E m kapab di w tou, pozisyon m jodi a anvè de ou menm pi fò deja se ke vrèman vre ke m te anvizaje de lanmou m gen pou ou. Ok? M te anvizaje de lanmou sa, mwen aksepte w paske mwen te renmen w. Jiska prezan mwen renmen w. M te anvizaje de lanmou anvan. Men m te pran l pa fòs. Men pa bliye ke. Se pa pa fòs, m pa t bezwen l ap fèt. Ou di yon bèl bagay la vrèman. Si w pa t vle l. E pa di m ap retounen sou le pase, ok cheri. Epi tou genlè nan yon bagay avè l w ap kache m ou pa vle di m. Bon, cheri, bon, èske m pa t, èske e pa devan w kòmsi m te prezante m di konsa, baby, sa se Clayou. Li just renmen m di konsa. Ke m pa renmen l, baby. Èske w pa konnen se mwen k renmen l? M konn sa cheri, m konnen mwen menm tou m renmen w tou. Enben poukisa w oblije ap fè tèt ou de Christian? Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm, kite sa. Sa w te pote m? M pa konnen sa w vle. Sa w vle. Wa, si m di w li sipriz. Ah, pa gen pwoblèm. Wi, ban mwen non. Li sipriz, baby. Enben dakò cheri. E m di m sa te kite pou ou. Bezwen konnen sa m te kite pou ou? Lè m rive lakay mwen, wa wè. Retounen sou le pase, ok cheri. E. M pap ba w manti cheri. Krèm nan vrèman dous. Men m pap ba w manti, e pi dous ke krèm nan cheri. Mwen poko menm goute men ou gentan di m. Cheri ban m sou bagay, wè ou menm. Yon moun pa bezwen goute pou wè si l dous. Lè m fè sa. Lè m fè sa. Depi sou pale w, sou fòm di w, ou gentan wè dous. Bon, m te kapab di w chita sou mwen la. Ou lou, ou la lou lou ankò, men ou dous. Kouman w fè m sa? M pa konprann. Gad, m ap fè sa. Se premye, ok? Gad, gad, se premye. Ok, e pa rapò ke ou te ban m opòtinite ke m pou m antre nan vi w, ke ou t ap fè m sibi anpil echèk, ke m t ap devwale santiman mwen gen pou ou an, ok, men ou pa t janm ka rive konprann sa. Men, m vle w ban m yon ti esplikasyon de sa k te pase a, cheri. Jis depi m jwenn yon jenòm, m te met ajenou nan pye yon jenòm. Jis vrèman, m pa t gen tan pou m te mande w kont. M vin pran ti van lakou kont mwen, m pa tande Clayou, m pa tande Djouly, m pa wè yo non. Menm pès yo bay pou Kadash la, m pa wè. Depi lè dènye diskisyon, m pa wè. M pou kò m la wi mesye. Medam yo byen manke m. Medam sa yo, gwo koze. Oh, ki mirak. Limena. Sa k regle la, e pa mwen pou ki mirak, ou pa nan baz. Lòt jou m te kraze baz sou ou, se tou nòmal. Ou pa kraze baz sou ou, jis konsèy ou t ap bay la m pa t renmen l. M pa t. m pa wè Julie, Clay, ou konnen depi alè m te fin bay konsèy la, m pa wè. M pa wè. Mwen menm avè w nou pap janm ka dakò. Ebyen ok baz, ebyen ok. Antouka mwen menm jodi a la yon ti dyaspora m chache la madanm. Yon sèl, m bezwen fresh, m bezwen, m pa konnen mwen. Piga w fè menm bagay, piga w di m konsa papi tèl bagay fè tèl jan pou menm bagay la ankò. Non cheri, ah. Mwen nou renmen kouri. Non m pap kouri. Ti bat, kòkòt ki l dezòd. Non cheri m pap kouri de mwen menm. Bon, se yon moun ki trè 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 pè ou ye, ou di sa. Non m pa pè. M pa pè. W ap fè m ri. Bon poukisa w ap fè sa la? W ap fè m ri. Bon m di w ti bagay manmi. Wi cheri m ap koute. So, di m kisa w panse kòmsi de sa ke mwen menm ansanm avè w m vle fè ansanm avè w. De relasyon nou, imajine w, imajine w byen. Di m cheri m ap koute. So, m pa ka rete kòmsi pou m ap viv lwen ankò. Ni mwen tou cheri, m pa renmen viv lwen paske w konnen m renmen w anpil. Tanzantan m anvi tande vwa w, tanzantan m anvi wè w. Paske w konnen ou se tout sa m posede. Ke mwen renmen, ok cheri. Jis ban m ti esplikasyon de sa k te pase a, m a konprann. Pou sa? Yeah. Ok. M te kontan, ke m te ka di sa, m te yon ti jan pale w de sa paske m te kontan di w, m ap sonje m te di w ke m gen yon moun nan vi m deja, men ke m te ka di se pa t vrèman sa. Men se jis, ke m te ka di sa, m te di w, m te jis vle ansanm avè l. Men li e mwen k te renmen, li gen moun deja, li gentan angaje l avèk yon moun deja, men m panse tankou sa pa t yon pwoblèm, men pou li, non e pa konsa, epitou li jis pa asepte m nan vi l, men sa pa vle di tou lè w te vin sou wout mwen, w te vin sou chemen m, ke se pa t vle m pa t vle w, men m te gentan di w sa deja, m te renmen w, e m vle tou pa panse ke tankou dèske m pa t vle asepte w nan vi m, sa pral fè tou ke nou, m p ap avè w, ke m pral fè tou. M vle tankou, ke m te ka di sa, m demontre w tout lanmou m ke m gen pou ou e m ap pwouve w sa tou. Ban m di w yon bagay cheri. Ban m di w, m tande w, men. Sèl, m bezwen fresh, m bezwen, m pa konnen, mwen, yon dyaspora pa tann kote lage nan wout mwen la. M kale tèt mwen pou m pale. Koko Kadash, ou vle di m se yon dyaspora w ap tann pou ki met fresh sou ou, ou pa ka travay pou met fresh pou kò w? Ah, travay ta fèt pou fanm? Yon fanm dwe endepandant, Kadash, ou pa ka ap di m konsa yon dyaspora pou ki mete fresh sou ou. Ebyen cheri, lè m fin, m ap endepandan wi, men lè m fin kale tèt kèk bon gason. Depi pase pa gen lajan, pa vin pase sou mwen, pa vin gate tan m. Gadon li men, oh! Kote m pran la? Jan w wè l la, mon amour. Mwen menm m ap kontinye kwè nan lanmou mwen, men nan sa m kwè, ou menm nan se kale tèt. M gen pou m wè w. Wouyy, nou pap janm ka dakò, n ap toujou nan kont. Mwen menm ki nan kont avè w la, ebyen m pa gen, m gen tan a pèdi. M t al nan kont a mezanmi Tatou silteplè fè m gras tande. Men si w ap eseye toujou de bagay dyaspora, de kale tèt w ap vin pale, gade anvanzyè, Clayou vin la. E bagay kale tèt w ap pale avè l. W ap pa menm di kwa pou chache lanmou bagay kale, mwen m pa ka pa kapab avè w. Ebyen ok cheri, tann lanmou frape pòt ou, tann tande. L ap vini. Bay w ap fè dan. Paske w konnen ou se tout sa m posede. Kisa m deside fè? Enben, ou pa konnen, ou konnen cheri, paske tout sa w vle m vle l tou. M ap oblije panse sou sa, paske. Wi cheri, enben ba l nan pye li, degaje w, tout sa w vle m vle l. Ou konnen m se yon moun ki renmen fè gòl, ou pa menm bezwen di sa. Ay cheri, w ap fè m ri. W ap fè m ri. Enben si m pa fè w ri, ki moun ki pral fè w ri ankò? Se sa. M kenbe sandal mwen nan men m. Ay. M pap ba w manti, sa toujou fè enpak sou mwen. Men cheri poukisa si Pou byen di w, de moun konsa pa enterese m ankò. So, ban m di w yon bagay, ok cheri, sa se ou menm ki di l, ok? Sa se ou menm ki di l. E m byen, e tou, li menm tou, li p ap enterese non, paske ou wè reyaksyon l, ke li gentan gen yon moun nan vi l, ke li pa vle, men menm jan tou. Sa fini ant mwen ansanm avè l. M pa kwè yon bagay konsa ap janm repete. Si e ta pou bò pa m, m p ap janm repete. M pa konn pou li menm si l ta chanje ide, men pou mwen menm non. Bon, si, m p ap ba w manti cheri, m ta swete ke tout sa w di yo se verite. Ou wè sa m di w la? Se sa fè ke, W ap pran cheri. Se sa fè ke m te rele w, m jis, ok, nou gen bagay pou n al regle. Nou gen pou n al bagay pou n al fè. Ann deplase. M renmen w anpil. I love you. Antouka. Ban m di w bagay, ou pa menm bezwen di sa paske ou te gentan wè m gen li. Sa fè w, sa fè w. Shit man. Bon, nèg yo kraze baz sou mwen epi yo rele m ankò man. Kounye a la, sa yo fè m la man? Ebyen m p ap fè tèt di non man. So, kounye e mwen ki bay nèg yo, jis m ap rive bò kote yo a pou m wè sa m ka fè man. Wi kite m fè dan, kite m fè dan limenna avèk koze bagay kale tèt ou a talè mwen menm m pa pral kale tèt moun pou moun al fè m mal, m pa nan bagay sa avè w. Ah madanm kote yo fè w mal la? Kòman ya vin fè w mal la? Ebyen ou ta pral kale tèt moun nan ou ta pral pran lajan epi ou pa tap ba l anyen? Ah! Wap ba l tou? Cheri depi yon ti bizou sèlman m ba ou m peye w. M ba w tout lajan. Mwen gade yon fanm mesye! Ou poko konn anyen. A dat m zanmi avè w la m pa janm konn se nan eta sa w te ye non. Ebyen demwazèl kòman ki eta ou wè m ye? Non. Lè misye vin la aba, fò jwe vin aba, fò nèg la pawòl menm. Lè misye pawòl, misye nou konfye nèg la pa pawòl menm. Ou konnen lè nou fè yon bagay respektan. Bon, sa bagay la m di la. Misye Oh! Age la demande. Age papa. Chita non, chita non. Sa gen apa, di m non. Bon ba yo, abò kraze baz jodi a. Non, mesye, a mwen kraze baz, e nou ki te kraze baz la sou mwen, mesye. Non, e afè pa nou ye, ou sa m di w la, e afè pa nou ye, nou pa ka reyaji avè w konsa. Ou sa m di w la, ou tou, lè w te lòt bò a, ou te ap sipòte nou, ou sa m di w, se sponsò nou ye. A ou vin nan baz la, alò afè pa nou ye. Malgre yo depòte w, men, ou toujou jere nou. Non, non. Nou pa ka lage w konsa, monchè. Si m ap pale yon bagay de byen pou nèg la, jis mesye, nou pa ka fè yon bagay konsa, mesye. Nou gentan konnen nan ki peyi m sòti, mesye. Ban m di w bòs la, ban m di w, ban m di w bòs la. Pelo, e pa konsa. Paske ou konnen nèg la gen madanm li menm. Sa kraze relasyon. Ou konn sa m di w la. M konn kijan w reyaji lòt bò a vre. M konnen lòt bò a ou pa rete sou fanm. Ou konn fò w ka jere moral la nan yon sans. Se se goute nou poko goute lòt bò a. Pitit, ou panse lè nou te nan baz la, lè nou te vini, lè nou te chita la, lè Bèl te t ap pale, te di te di Li pral kot Christian? Apre sa, m vin panse sa lè nou leve n al lakay n al lakay nou an pitit. Lè m rive lakay mwen pitit, m pa santi m kontan menm pitit, m ap panse avè baz la, m ap panse pou m vin tande, pou m vin konn sa ki gen pitit. Di m non, kijan w te santi w lè w rive lakay ou? Lè m rive lakay mwen, m pa t santi m byen menm non. Ou konnen depi w pa gen mennaj, menm de lè w nan lari a, ou konn depi w pa gen mennaj, ou pa estab nan kay avèk nèg, ou konnen se yon lòt bagay li ye, ou konnen. An palan de sa tou, lè w te rive lakay ou, ou pa t fè manje? Ah pitit, m pa fè manje lè m rive lakay la. m pa tou, nou pa gen nèg tou. Nan ki bagay fè manje w te ye? E ou menm, e ou menm ki ret. M pa gen tou. M pa nan sa. M pa nan sa. Chak jou m di l vin nan siwo a, l pa janm. Ki nan siwo sa? Ebyen poukisa m oblije mete w nan baz la? Ou konn ki siwo l ye deja. Pa vin fè nou pèdi chèlbè nou non. Pa vin fè nou pèdi chèlbè nou, ok? An palan de sa w gentan konn ki siwo l ye deja, w pa menm bezwen vini, se paske w pa t ka nan baz. E vre? An palan de sa, Bèl te rele m wi. Oh, kisa l di w sa? Li mennen sa bezwen? Li di m l ap vini ban m pwa. Ou konnen ti Sina li l toujou ap Ti Sina nou prèske pa pran pawòl ti Sina ankò non. Ti Sina nan yo pa konn. Sina li l toujou ap pale de nèg sa. Wi poutèt sa m li damou e nèg la k te mete l nan lavi. Ki vye nèg sa? Te gen damou vre. Vye vye nèg ye. Nèg ki tèlman gen fanm. Non, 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 non. Oh, oh. Gadon fanm mesye. Ebyen cheri kwè nan lanmou. Ebyen sa wap fè la wap ret la poukòw toujou madanm menm si gon bon frèch la. Menm ke ou son move moun map oblije swiv ou kote ou prale a mwen m pa fin dakò avèw. Swiv mwen madanm wap swiv bon chemen. Menm ke mwen m pa nan swiv bon chemen avèw mwen menm m pa nan bagay sa mwen menm m pa nan di avèw. Gade avèk yon bèl fòm konsa mezanmi. Kitem kadash ou menm e bagay la. Gade yon move dash ou gen ou pa konnen ou te ka fè moun kriye nan pye w. Ah gade banm pye w ke pye kras mwen. Ay pa swiv mwen. bò a, wi, mesye. Enben, mwen, Nou konn sa k gen lòt bò a, wi. M anvi al lòt bò a, apa. E sa. Ou di w, i gon bagay nan sa menn. I sèvi menm jan, menm jan i te lòt bò a menn. I konnen bagay yo se konsa yo. Bagay yo pa konsa. Yo, m p ap ba w manti menn. Ti mesye, so ok, nou pale avè m jis m tande nou. M p ap ba nou manti mesye, m sot kote avèk yon jenn fanm la mesye. On fanm wi. Kiyès sa? Gade, ou toujou gen bagay. Gade, gade, gade. Ou gen bagay kanmenm. Banm di w, ou konn li te fò tou e. Fanm yo ret sou. Monchè, fò pa gen pwoblèm. So, mesye, nou pral met frechè sou nou, nou pral degaje pou nou fè travay nou. Paske nou pral boule medam. Ou konnen nou gen bagay nan, ou konnen nou gen bagay sou nou. Ou konnen nou gen bagay monchè. Ou konnen. Paske m konnen depi nou e bò kote m nan nou ye, tout nèg ap gen frèch nèt mesye. Non ou konnen, gade, e pou sa, e pou sa, pale pou baz la kraze. Se sponsor nou ye monchè, se grenn mwen nou ye, pa grenn pa nou ye papa. Mwen pa bagay sa wap tiyem bagay fanm nan. Bonswa medam, sa k regle? Oh sista cheri, sa kap fèt? Sa k regle menm? Nou koze n fè silans. Pitit gen zen pou nou. Di m, di m, di m, gen zen pou nou. Pa di pitit. Medam, apre lè m te fin sot kote nou, m te di nou Christelle t ap rele m. Enben parèt m parèt. M sezi, m tonbe se yon sezisman. Kisa? M jwenn yon fanm met ajenou nan pye Christelle. Men fi bon. Sa m te di w? Sa m te di w? M pa t di w sa? Sezi! Ou pa ka sezi monchè, bon w damou. Enben bon. Ou pa vin nan baz la. Tande, m di w e pa ba nou m ap ba nou. Li pa ta fè anyen. Se fanm nan ki di l renmen li met ajenou nan pye l. Ke? Jan nèg sa renmen fanm? Kiyès Christian? E pa vre. E pa vre. Gade met yon bagay nan zye w pa wè. Gade met yon bagay nan zye w pa wè pitit. Ey, pale non. Ebyen lè m parèt m di, Christian sa k genyen, sa k ap, sa k ap, sa w ap fè la? Oh m tande fanm ki renmen li, fanm met ajenou nan pye l. Sa w fè, sa w fè, an palan de sa, sa w fè lè w rive? M pa fè anyen, sa pou m te fè pitit? M ta pral goumen ak fi a? Poukisa m ta pral goumen avè l la la? Ok, Christian fè menm. Ebyen Christian pa fè anyen, Christian sèlman esplike m, li di m konsa, li prezante m fi an, li di konsa, e men madanm ni, li di fi a m se madanm ni. Jan visye, jan visye sa visye. Li pa vre, pa renmen nou pou sa, pa pale konsa de mari. Pa pale konsa de li. On pawòl li ba w, on pawòl, pale. On pawòl. Ou di m, ou devan fi an kounye a la m di, Christian sa fi a ye pou ou? Christian di konsa fi a pa anyen pou mwen epi l prezante madanm fi a di konsa, fi a santi pou li bat mwen wi pitit. Li tèlman se, pou sa pou m te fè, m sèlman m wè l ap mache anba bouch mwen, m pa m mache anba bouch li tou. Kisa w fè, ou pa pran mari w ale? Epi m di Christian de ann ale, m rape l. Pi devan. A tout sa ou fè favè l men nou wè nan baz nou ye a, yon fanm ki mete avèk tèt nou, nou dwe taboke l ok m ba nou sa. Non non men m pa nan goumen a fanm. Non non non. M pa nan m pa nan rann nèg sèvis sa ok pou m goumen. M renmen Christian se vre men m pa ka goumen avèk fanm. Mwen cheri. Ou genlè pa konn nan baz la. Mwen menm Baz bèl moun. Mwen menm toujou di sa mwen menm cheri. M toujou di sa mwen menm pa damou. M sezi wi. Depi wè m gon nèg cheri on fanm ou antre ou pase ou pran m ap fout taboko M pa damou cheri. Epi pou sa ou di m pa damou, m damou wi. Non, depi nèg mwen devan nèg mwen m pa jwe. Bon ou menm sa w fè nan baz la ou menm? M ta renmen konnen sa w fè nan baz la. Ou pa nan anyen ou nan baz. Wi pou l vin nan siwo mwen la. Mwen m p ap rete non m ale. M ale jwenn mari m. Mwen se nèg dous mwen ye. Ah ou konnen apa ou konnen men e mwen ki met nou mesye. Aprè sa mesye nou pako ba nou istwa fanm nan mesye nou sot pran fanm nan la monchè e kaka m fè avèk fanm nan Kibò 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 kwaze manzè apa kibò kwaze manzè. Ou konnen yon vye bitch kap mache nan lari a menn kounya la m kwaze manzè kounya la. Istwa gen istwa gen lè papa nou chita nou chita nou chita istwa long. Bon papa papa fanm isit e konsa papa fanm isit e konsa papa depi dyaspora yo wè. Ou pa bezwen konnen e moun yo e gade se sou dyaspora yo rete. Tankou mwen manman Kòdi ki la menn nou pa dyaspora apa. Yo pa tèlman konnen sou nou. Ah kounya pa gen bagay, pa gen bagay sa la menm mesye, pa gen bagay la kounya non non mesye nou pral flannen mesye pase e depi m isi mesye tout bagay pral chanje. Non monchè. Nou pral boule epi nou pral boule kòb mesye. Depi gen mwayen, depi gen mwayen. Ou konnen yo plis kwè nan dyaspora. Tankou nou menm epa nou nou byen kanpe men nou gen stil nou gen e nou gen bagay sou nou. Gade gade. Yo kwè nan dyaspora fanm isi papa. Vòlè fanm Sendomeng yo papa. Mwen m pa fyè mwen map boule yo. Non mwen menm spesyalman Mayko di mete pawòl sou mwen. Doni mete pawòl sou mwen pou m kraze medam yo. Nap manje yo frè nap manje yo. Kraze moun. Non men, m tèlman fatige la, m pap baw manti men. Ah, epi vin gon bagay chalè nan peyi a tou, depi lè m antre a se chalè men. Non, kounya li fon cho, kounya alèz non men. Apre sa, fò m rete pou m ka voye je sou medam yo, men. Fò medam yo chalè, gon chalè la, baz. Chalè anpil. Gon chalè anpil. Men pa ba w manti, pa ba w manti, mesye. Pale anpil sa. Sa k di papa? Big, big. Sa k di papa? Papa nou. Ap byen pase nan vil la, papa? Ap byen pase. Dyaspora avè nou. Dyaspora avè nou. Yo, dyaspora. E mwen k rele misye vin la, alò ke fon, ke sa. Gade, bon m di w, misye genlè son gwo pay avan l vin la. Ah, bon. Oh! Sa k pa bon an, hein? Sa k pa bon an, hein? Dat Doni la, Mayko di la, yo pa di m sa. Nou pa dyaspora, e depòte yo renmen. Men kounya nèg yo pral gen fi nan men yo. So, ou konn sa nèg, ban m pale avè w non, chita non men. Chita non men. Poutèt sa m renmen dyaspora sa, hein? Se bon, ok. Yo, ban m di w men, lòt jou nèg yo kraze baz sou mwen kareman lè yo fin lage m nan men. Se bann dam sa. Ti dam sa k ap ekri m la menm, kite manzè dèyè a menm. E patnè m ou ye, m pa vle lage w nan tou. Dyaspora tèlman move konsèy pou kraze moun. Monchè, pa kraze relasyon konsa. Ban m di w ti bagay mesye. Mesye, e pa kraze, m pa ka kraze moun non mesye. Imajine w, lakay mwen, madanm mwen vin lakay mwen prèske chak jou wi mesye. A men nan sans sa misye la, fason misye te ap pale a, misye t ap pale a, li pa t pale byen menn. Sa m di a, li sipoze ba w yon konsèy k ap ede w, k ap ede fanmi w menn, ou konn sa m di a. Mesye, ban m di nou yon ti bagay. Ban m di nou yon ti bagay. Ou konn kijan dyaspora ye deja. Yo, m pap ba w manti menn, bagay nèg yo fè m la menn. Ou konnen se pa pou gras Bondye menn, e fatal m t ap fatal mesye, kareman papa. Oh! Djas la? Yo, m pa nan kaka avèk nèg menm. Oh, m di w apa, e pa lòt bò a pa Shit, man. Talè! Piga panse se nan tè baran kote w soti a non. Eh, ou konnen menn, yo konnen se Kè m kase mesye. Depòte byen fre. Ah, dyaspora, e pa pou Yeah. Non, sa nou fè mesye, sa nou fè a lòt jou mesye, li pa bon, li pa bon. Fòk m pale avèk nèg la, m di l fè tèl bagay, nou menm nou di non, lè vin jis nou arive kraze baz mwen, li pa bon. Oh, men mesye, nèg la e patnè nou li ye mesye. Nou pa ka pran baz nou kraze sou li konsa. Non, m ka eseye konprann Christian, m ka eseye konprann sa w di a. Men Belo, e patnè m ou ye, blòdè m ou ye, m pa ka ba w vre konsèy, ou konn sa m di a, m pa ka ba w vre konsèy. Ah, monchè, depi lontan. Ah, non, monchè. Ah, emisyon li menm, se nèg k ap, k ap. Mayko G, Mayko G se yon nèg ki renmen fanm. E Djas la ankò se yon lòt. Non, li gon bagay nan mwen menm tou. M renmen fanm. M dakò m renmen fanm. Men m renmen, m renmen sèl madanm mwen, m pa renmen plizyè. Ah bon, mwen se Mayko G genlè, Mayko G genlè pase pou yon lòt bagay mesye. Depi yon nèg ap fonksyone avè m, fò w chanje. Menm bòs la k ap pale a fò w chanje. Djas la, Djas la. Ah, la, chè. Kòm nan moun yo, tande, tande. Ameriken, Ameriken, la machin ap kale kò. Ameriken dèyè pou kounye a fè tout bagay sa. Li di afè m sou konsa. Bon, manti menn. Oh, mon vye bèt m pote nan lari a menn. Afè m pa ka kontwole m non menn. So, gade kote yon peyi pou mwen, gade m pa retounen nan lòt peyi ankò menn. M pa ba w manti non menn. Depi yo fin depòte yo fou. Mesye, ban m di nou yon ti bagay mesye. M pap ka rete non mesye. Ou lage w apa? Lage mesye. Ah, monchè, sa menn. Ah, monchè, menn, nou blo nou menn. Ah, monchè. Sa lè di apre, papa. Oh, ki moun misye ap di lè di konsa? Ah, madanm ou, sa va. Ey, non, ki lè di ankò? Ti fanm, gade, gade. Ti fanm ki la nan tou la. Fè m te kontwòl li. Fè m te kontwòl li. Ya. Fanm ki la M pa ba w manti non, w a salye bitch a mwen. Non, men si w wè l, men, si w wè l, fè m te kontwòl la, papa. N ap pale, mesye, n ap pale. Se pa mouye. Pa blo m non, men. Se, m pa konnen kòman bagay baz la ap ye la menm. Non, kisa ale monchè, e mennaj misye a pa vle kite misye ret deyò konsa papa. Mennaj misye pa vle kite misye deyò menm non menm. Misye tèlman damou fi sa mesye, misye menm yon fanm kon Christian pa renmen m pase. Menm mwen, yon fanm, nou ka pa nan baz la tou papa. Ay nèg yo, fanm yo met nèg yo. Men se sa l ye, se sa l ye, paske nou te kraze baz sou mwen lòt jou, e jis nou wè nan ki, e nou menm ki te rele m vin nan kote nou la. E m gentan di nou kisa m sot fè mesye. Bon, madanm misye pa ka kite rete, madanm misye pa ka kite rete menm. A ben ou menm ki pou konn sa, ou pou konn sa. Oh, mesye, gade medam, mesye. Mesye dam. Medam. Bèl baby, vini m pale w, silteplè. Mesye, medam. Cheri, mal. Kèt men. Yo men. Ou wè medam yo a. OG men. Ou wè medam yo pa cool, yo pa cool. W ap pran medam yo men. Yo, non men. Gade, gade medam yo anfòm men. Medam yo bèl men. Kalite grenn zanj sa yo pa dwe kite yo pase konsa men. Bon, yo pa kanpe. Sa gen bèl moun. Anfòm. A kouman kòman pase la, mwen gen bèl zanmi, mwen nou byen anfòm, sa k pase la? Men ou konnen. M gen bagay yo ye. N ap fè limenna nou nan zòn nan. Men ou konnen, hein, poukisa sa w fè ou rele m nan? Non, monchè, ou konnen, depi nèg gason wè fi, fò w rele l, sa m di la. Depi w wè m rele w, ou gentan konn poukisa ye. Ou konnen, je m fikse sou ou, sa m di la. Mwen lòt medam yo pa kanpe, lòt nèg yo nan baz la, mwen medam yo pa kanpe. Kòm e ou menm m wè ki pi janti, yo kanpe. M ta renmen gen nimewo w cheri, pa gen pwoblèm non. Se vre? Enben cheri, m pa gen telefòn non, e tou m pa kapab pran telefòn sa yo nan men w ankò. Oh, konsa menm bebe? Shit men, sa m di nèg yo la mesye. Fò m ta ale men fò m ta ba bon bon rezilta non mesye. Ban m rive kot nèg yo mesye. Ti mesye! Kòman sa k tonbe menm? Sa k tonbe mesye. M deja gen fanm nan anba. M gen fanm nan mesye, nou gen chans non, n ap Shit! Non men, m p ap ba w manti men, m rele lòt de yo ki pase a men, yo kanpe sou shit wi men. Non, non, yo kanpe sou shit, yo pa konn sa w ye. Si yo konnen se yon dyaspora yo t ap kanpe apa. Shit man, yo konnen yo pa konnen men. Yo pa konnen menm. Yo men, kisa k tonbe menm men? Shit! M mande fanm nan nimewo li ban m, li kwa e l ap ban m nimewo a, men pou li te dakò avè m, jis nimewo sa m di avè m. Ah wi! Bon, bon, bon. Men gason, m gen fanm ou. Fanm nan deja fanm mwen mesye. Se men nan la, nou pa menm nan baz la, m deja gen madanm mwen. Mwen m kwè, m kwè n ap kontre avè yo ankò. Wi, n ap kwè, n ap kwè, monchè. Bon, bon, n ap kontre. Ey, mesye, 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 mesye. Lòt de fanm yo, n ap gen yo. Paske depi m pran youn nan baz la, m deja gen lòt zanmi yo tou. Wi, se sa ye, wi. So ou konnen, n ap jere, n ap jere, ou konnen depi maestro a la, dyaspora a la, tout bagay ap jere. Ok, mesye, sa ke mesye, mesye, m bay pase la, m bay rele manzè, ou sa m di, m bay rele manzè la, ou sa m di la, m gen kontwòl li, fò m pale, mesye, m pa ka ret nan baz. M pa ka ret nan baz. Yeah. N ap pati, mesye. Yes. Pa cho non, men. Chita non, men. M pa la, men. Enben, m ta espere ou menm pou ta jwenn pa w la, men. Mwen, mwen konnen dyaspora m ye, m chache, chache, m ap chache bòs mwen. Pa gen pwoblèm non, men. N ap pale, men. Yeah. Mwen, m vrèman kontan, wi, men. Yeah. Lage cha, men. Enben, pa gen pwoblèm non, frè. Yeah. M ap fè isi, men. Oh, damn, sa ap fè, papa? Oh! Gen la, frè. Sa ki di, papa? Sa va, nou bose, men. Sa ki di, men, papa, sa ki fèt, sa ki fèt. Ah, ou konnen la. Ou santi m alèz nan peyi a toujou. Mwen, Sa pase, sa pase. Men, ann al, ann al, e paske direksyon m te vle ba ou, fè m dekanpe la, ann al. L ap pi bon, e si nou al lòt bò menm.